N ap salye chak grenn Ayisyen k ap swiv nou sou plato sa a ki se Plato Moman Pa w, pwogram sa a ke nou mete sou pye pou nou kapab pataje dè zide ansanm e pou nou kapab konprann de bagay k ap pase o nivo mondyal e sitou kominote ayisyèn nan, kòman sa ap dewoule pou yo, yo menm ki nan peyi etranje e yo menm ki Ayiti. Jan ke nou te anonse l ke nou gen plizyè pwen pou nou debat nan pwogram sa a ki se moman pa m, moman pa w, moman pa nou tout. Ebyen, aprè midi a nou vin debat yon pwen ki se kesyon ekonomik, kòman sa ap dewoule nan mond lan e kòman sa ap dewoule tou pou Ayisyen k ap viv Ayiti e aletranje. Medam e mesye, n ap touche yon gran pwen, yon pwen ke nou konnen se tout moun nèt ki enfekte nan moman sa a, nan pwen ke nou pral touche la. De kisa ke nou vle pale w? Nou vle pale w sou kesyon lajan ke w ap jere, kesyon travay ke w ap jere, komès ke w ap jere. Nou konnen depi moman ke kowonaviris te fèk fè aparisyon nan mond lan, li te kòmanse nan peyi Lachin, kote ekonomi Lachin nan te kòmanse pran gwo kou. Kote anpil peyi ke Lachin te konn vann de pwodui, ki te kòmanse fèmen pòt yo pou Lachin pa t ka antre avèk pwodui. Kòmanse koupe relasyon, menm kesyon moun k ap antre touristik, yo te kòmanse entèdi moun pa antre. Yo bloke vòl yo pou avyon pa ateri. E moun ki te genyen moun pa yo, peyi ki te gen moun pa yo nan peyi Lachin te kòmanse enkyete, yo te konn menm kite moun yo, e aprè yo te vin pran gran desizyon, fòk yo al pran moun yo Lachin mete avyon disponib pou yo. Menm jan anpil Ayisyen t ap mande prezidan Jovenel pou l te fè l, paske ka a Nouyòk lan li te vrèman konplike. Ebyen se pa sèlman Lachin non, vin gade Itali vin pase devan, e konsa tou lòt peyi, kòmanse Almay kòmanse pran kou, Espay kòmanse pran kou, Pòtigal kòmanse pran kou, e n vin rive Etazini ki pran gwo kou nan kesyon kowonaviris la. E nou konnen peyi sa yo, sitou Ozetazini, nou wè Lafrans tou, nou konnen se la gen anpil Ayisyen k ap viv, ebyen si peyi sa yo pran kou nan kowonaviris, kote ke yo vin lanse kesyon karantèn, tout moun ret lakay ou, travay pa ka fonksyone, ebyen nou deja wè ki efè sa fè nan kesyon ekonomi ayisyen an, paske 90 pousan Ayisyen k ap viv ann Ayiti, li pa viv depan de Ayiti, men li viv depan de moun ke l genyen k ap viv nan peyi etranje, paske se nou ki pou voye, ki pou voye ti kòb ba yo, paske yo p ap travay. Yo p ap travay, se nou ki pou voye. Men nan moman sa a, nou wè dola ameriken an, li pase monte a yon volim. Kote kounye a w ap bezwen prèske 6 dola, 6 reyal, yon peyi kote m ap viv lan la, w ap bezwen kenpòt 6 reyal pou ta va gen yon dola. Se vre lè li rive ann Ayiti, li ba w an kantite, men se konsa moun yo depanse l tou an kantite. Konsa, men moun ki Ozetazini yo te kapab di yo pa bezwen dola, men pa gen aksè a travay paske anpil pèdi djòb yo. N ap gade byen genyen prè de 22 milyon moun ki pèdi anplwa Ozetazini k ap viv nan chomaj akoz de kowonaviris. Se ke li fè yon gwo enpak nan kesyon ekonomik li pou Ayisyen mondyalman. Men ou menm k ap viv nan peyi Brezil, ebyen se pou rezon sa a, moman pa w, moman pa m, moman pa nou tout, li met sou pye pou li kapab enfòme w e pote de konsèy pou ou, daprè lojik pa m, lojik pa w e lojik pa nou tout. Kòman ke m wè ekonomi Brezil lan ka fè fon? Paske aktyèlman, nan Santa Catarina kote ki gen anpil moun k ap travay, anpil empreza kòmanse fèmen pòt yo. Anpil moun, prè de 150 mil moun, m kwè ki sanse pèdi travay yo. Sa nou deja wè egzakteman gentan gen yon gran pwoblèm, se ke kesyon ekonomik nan Santa Catarina gentan enfekte, men e pa pa kowonaviris, men li enfekte ekonomikman e mantalman, paske moun sa yo ki t ap travay, ki pèdi travay yo, yo pral gen pwoblèm mantalman, fò yo peye kay, moun ki te gentan gen kredi, moun ki achte machin, moun ki te fè kredi sou lòt, nan lòt fason, kòman y ap fè peye l. E travay pa fasil nan moman paske se moun y ap mete deyò nan travay. Sa ke mantalman yo gentan enfekte. Ekonomikman, men yo p ap jwenn kòb pou yo peye. E prezidan an pa pran okenn desizyon, si yo mete moun ki te dwe yo deyò, kisa l ap fè? Menm jan prezidan Lafrans lan di, men sa l fè, li kanpe moun ki te gen kontra ou pa, moun kay kèlkonk. Lè bagay yo rekòmanse, yo ya kontinye peye. Men prezidan Brezil lan, li pa pran okenn desizyon. Se ke moun sa yo la, yo genyen doub pwoblèm. Men sa n ap di w, lè w rive nan makèt yo kounye a, ou menm ki te konn depanse 300 reais pou te fè mèlkado, pou te fè konpla met lakay ou 250 reais, men kounye a w ap depanse 500 reais, ou te konn depanse 250, moun ki te konn depanse 300, kounye a w ap depanse 5 a 600 reais. Poukisa? Paske pwodui yo vin doub. Bagay yo konplike nan peyi Brezil e nan mond lan. Se ke, ou ka gen moun Ayiti a nan moman li pa konnen kòman sa ye. Men tout moun Ayiti yo n ap di w, kowona pa sèlman bay pwoblèm ann Ayiti, kowona bay pwoblèm nan mond lan. Poukisa? Nan moman se tout moun nèt ki gen pwoblèm, ekonomikman, mantalman. Se ke ou ka mande yon moun k ap viv nan yon peyi etranje pou l voye yon ti kòb pou ou. Si l te konn voye l avan, ou wè kounye a l pa ka voye l, ou pa bezwen fè yon lòt kalkil. Se ke bagay yo konplike tou nan peyi kote l ap viv la. Rele l kounye a, mande l kòman sa ye, kòman sante a ye, kòman w ap viv, kisa ki vin pou ou nan moman maladi a, èske bagay yo bon pou ou, w ap travay? Manyen di sa yo, pa sèlman rele epi di a, voye yon ti kòb pou mwen, ou voye yon 30 dola paske bagay yo pa bon pou mwen. Men bagay yo pa bon pou ou sèlman, non, men yo pa bon pou mwen tou. Sa a nou sipoze konnen, paske kowona a, li bay pwoblèm mondyalman. Sa ke n ap vini ankò pou n di w kòm yon dezyèm pwen, ou menm k ap viv nan peyi etranje ou Ayiti ou kèlkonk, men m ap di l espesyalman pou moun k ap viv Brezil. Nan moman an fòk nou pridan anpil nan kesyon travay yo. An nou aksepte obeyi avèk prensip travay yo. Sa ke yo di nou fè, fè l. Ou konn pouki? Pou sa pa vin pi grav. Paske nan moman kowonaviris lan, bagay yo konplike. Men aprè bagay yo ap vin pi konplike. Paske bagay yo ap di, konbyen empreza ki fèmen, konbyen mikwo empreza ki fèmen, se ke la bagay yo ap vin konplike anpil. Se konsèy pa m mwen pote pou ou. Konsèy ke mwen pran, konsèy ke m pataje, e konsèy tou m jwenn moun ap pataje avè m tou. Se enpòtan. Nan moman an tou, si w gen posiblite, fè konpla met lakay ou an kantite. Paske pi devan bagay yo ka vin pi chè, ou ka bezwen, ou ka gen kòb lan tou ou pa ka jwenn li. Paske kesyon transpò a, li pa fasil. E ankò n ap di w, pa achte sa ke w pa bezwen, sa ou pa nesesite nan moman an, pa achte l. Jere ti kòb ou nan yon fason, si bagay yo ta vin pi grav pou konn kòman w ap dewoule. E ou menm ki gen kòb labank, ki gen timoun, ki gen madanm, e pou tèt ou, toujou sa ka yon ti kòb mete lakay ou, nan yon fason likid. Si toutfwa ta gen yon pwoblèm nan moman maladi an, e sitou nou konnen Brezil pral nan, nou deja nan moman fredi, e Kovid 19 li menm li renmen kote ki fè frèt, nou pa konnen ki enpak sa ka vin fè nan peyi n ap viv lan. Mete yon ti kòb lakay ou, si toutfwa katon pa ka pase, pa gen aksè pou antre anndan bank pou ta al di katon gen yon pwoblèm pou yo libere l pou ou. Lè sa a w ap ka achte paske si l bloke ou p ap ka pase l nan makina, ou p ap gen aksè avèk anyen. Met ti kòb lan lakay ou. E sitou nan moman ke yo ta vin libere a, ap tèlman gen moun, ou ka fè kenpòt 3, 4, 5 jou ou pa janm ka antre anndan bank lan, paske liy nan tèlman, yo mande yon nonb de distans pou kanpe, e sèvis yo pa tèlman rapid, se pa tout moun k ap travay anndan, se 2 grenn moun ki vini anndan bank lan, se ke bagay yo vrèman konplike, e nou deja wè sa m ap di yo nan jou ki sot pase yo, kòman sa te ye. Dèfwa se polis yo rele pou vin di moun yo demen ya vini, yo p ap ka sèvi tout moun ki nan liy nan. Men yo di demen, men konbyen? Konbyen demen? Se pou rezon sa, moman pa w kreye. Anplis n ap di w, trè pridan nan kesyon travay yo. Obeyi avèk prensip travay yo. Gen anpil travay ki kenbe w nan moman an, se paske l panse a ou menm. Men, pou leta, pou moun ki reskonsab travay, ou ta sipoze deyò deja. Men travay la kenbe w se paske li pa vle pèdi w pou tout tan de sèvis ou te konn ba li. Desizyon leta mande a pran pou yo ta mete w deyò, ebyen yo menm yo di non. Yo vo mye yo kenbe w paske nan bon moman w te avèk yo, ebyen nan move moman la yo pa ka mete w deyò. Men gen anpil Ayisyen ki pa konn sa tou. Gen anpil moun ki pa konnen sa. Yo pito ap fè bri. Lè konpayi y ap travay lan ta pran yon desizyon pou jere yo, yo pa poze kesyon pou yo ta konnen pi byen, yo pito ap fè bri. Vo mye yo pa tande, yo pa mande okenn esplikasyon, oubyen yo tande yon moun ap di, a m ap deyò nan yon konpayi, m ap deyò, m ap al jwenn kòb, epi yo deside tou. San okenn konpreyansyon, yo pa menm konnen sa y ap fè a. Epi voup, pandan ou mete deyò, epi bagay la vin konplike pou ou. Ou pa nan peyi w, ou nan yon peyi etranje. Ou di w pral ba avoka, yon konpayi avoka, men sepandan, pa gen anyen ki fonksyone. Epi konpayi an sòti, menm konpayi an pa ka reponn si l ta ba w yon santim pou l ba w l, paske tout bagay bloke. Konbyen tan sa ap pran? Epi fò w peye kay, fò w manje. Kòman w ap jere sa? Sèke, ann nou pran desizyon yo avèk konpreyansyon. Ann nou konprann sa n ap fè yo. Ann pa fè anyen pa foli. Ann pa fè paske nou wè yon zanmi m te fè, yon fanmi m te fè. Non. Ann nou pran de prekosyon, de konpreyansyon, yon fason pou nou konprann. Hein? Ann nou pran reskonsablite nou avan ke nou pran yon desizyon. Ou konn fin pran yon desizyon san reskonsablite, aprè sa w ap reflechi, ou wè ke ou pa t dwe pran l. Ann nou sispann aji konsa. Ann aji nan bon konprann. Se pou rezon sa a n ap di w pwoteje tèt ou, pwoteje fanmi w, pwoteje moun k ap fonksyone avèk ou, pwoteje moun ki alantou w yo tou. Pa janm neglije fè sa ke w mande pou kapab pwoteje tèt ou. Itilize yon kach-nen, toujou lave men w, byen lave, toujou la taye, pran yon tay ong, taye zong ou pou l pa kenbe kras, paske, hein, mikwòb lan li trè danje. E anplis tou, itilize yon alkòl chak fwa w ap sòti nan yon bidon, lè w fin sòti, ou pral manyen yon bagay pou toujou lage l, pou pase l nan men w, paske ou pa konnen a ki moun ou fè fwotman, ki moun ki deja gen maladi a, ki moun ki pa gen maladi a, nan yon fason pou ka pwoteje tèt ou. Ou ka bliye si w te manyen yon moun ou pa gen alkòl, ou al met men nan bouch ou. Lè sa a, bagay la li deja konplike pou ou si toutfwa w te manyen yon moun ki deja gen maladi a. Se pou rezon sa a, Moman pa m, HP Production, n ap pote konsèy pou ou. Nou la pou nou enfòme w. N ap di w, menm jan sou plato sa a, gen moun ki pral lòt moun ki pral prezante w pwogram pou kapab enfòme w nan sa k ap pase nasyonal, entènasyonal, e pou ka di w kòman pou w viv e kòman ou dwe pwoteje tèt ou tou. Se pou rezon sa a, HP Production, nou menm, n ap panse avè w, panse avèk nou. Pa bliye abòne avèk chanèl sa. Toujou klike dwèt ou sou j'aime nan. E anplis, klike dwèt ou ankò sou ti klòch lan pou ka toujou resevwa notifikasyon chak fwa ke nou lage yon videyo pou ka gen chans pou gade l, pou tande l, paske l ap bon pou ou, l ap bon pou fanmi w, l ap bon pou moun ke w ap fonksyone. E w ap pataje l. Mande fanmi w, mande zanmi w, j'aime paj lan ki se HP Multiservice sou Facebook pou kapab gen chans tou pou wè videyo yo. E mande fanmi w, zanmi w pou abòne avèk chanèl la tou, pou l fè menm bagay ke w fè a tou. Se nan mwayen sa a ou kapab ankouraje nou. Se nan fason sa a ou kapab di nou, ou kontribye nan travay lan, ou renmen travay ke n ap fè a. E pi devan, travay la ap pi gran. Nou fèk kòmanse, ou ka eseye konprann, men n ap travay pou ou, pou bagay yo ka vin pi bon. Pa janm neglije pwoteje tèt ou. Lave men w, itilize kach-nen, itilize alkòl. Yo toujou di w kanpe nan yon distans lè w nan foul, toujou pran yon mèt 50, yon mèt 10, yon mèt 15, oubyen 2 mèt. Tout sa ke yo di k ap bon pou ou. Pa vin di maladi an pa egziste. Non, li egziste paske pa jou ou konn konbyen moun k ap mouri. Pa jou ou konnen kòman sa ye. Se pou rezon sa, toujou trè vijilan, trè pridan pou kapab viv nan yon ti tan ankò. Mèsi, se frè w, zanmi w, Kleber Orelus ki te pote konsèy sa yo pou ou, ki te vin pataje ide sa yo avè w. Toujou rete sou plato sa, toujou gade pou wè kisa ke nou lage pou kapab gade avèk nou. Se trè enpòtan. Kenbe fèm, pa lage. HP Production, se pou ou, se pou nou tout. Tchaw tchaw.